Best verite lavi, best la ka riske men lanm nan k frajil. Wè men, wè lè nou gon, wè pou Ayisyen ki an Ayiti, tande byen. Wè lè w gon moun nan peyi etranje men k ap voye kòb pou ou, apresye sa. Apresye sa anpil. Priye pou li. Nan, se anpil Ayisyen nan peyi etranje, nou menm ki deyò, nou pran anpil imilyasyon nan men blan, nan sa. Ayisyen pa gen valè menm kote yo pase non men. Wè, Ayisyen, kèk Ayisyen gen valè, men se Ayisyen ki ba tèt yo respè, ki nan nivo ki wo. Wè, Ayisyen ki gen metye. Men malgre sa, yo still minimize nou, yo pa ban nou valè. Wè, lè yon Ayisyen travay isit nan peyi, gen Ayisyen k ap pase mizè, k ap manje noodles, chicken noodles, ou konprann? Tankou mwen, m te konn manje bannann san vyann. E ba yo te di pou m voye kòb Ayiti ba fanmi. Nan Ayisyen, m pase mizè pou m kite m bliye tèt mwen gen lè m voye kòb ba fanmi. Se menm jan tou gen kèk ki bliye tèt yo, yo voye kòb ba fanmi, yo voye kòb ban nou. Priye pou yo pito. Paske yo, Ayisyen pase mizè. Ou konprann? Tan nou pran lajan sa nou al kay bòkò lave men moun nan. Se nou menm Ayisyen, nou gon mantalite sal, nou egri. Ou konprann? 95% Ayisyen egri. Ou konprann? Yo vle wè mal pou frè yo. Epi sa k nan peyi etranje ap travay di pou yo okipe nou. Priye pou yo pito. Gen moun ki nan peyi etranje ki pa voye kòb ba Ayiti, ba Ayisyen an Ayiti, m konprann yo. M konprann yo. Si m nan plas a yo, m voye kòb pou malfektè, l al lave men m, m p ap fè l ankò. Ou konprann? Gen moun ki pa voye kòb sa, m pa kouri jije yo pa bon, no. Fò w nan plas moun nan, mwen di l pa bon. Nan sen, gen moun ki fè w dekouraje vre. Men, sa k bon yo, priye pou nou. Priye pou nou moun ki nan peyi etranje. Se, peyi etranje a pa fasil. Nan sen lè, ou konprann, san dyaspora, Ayiti, ou konprann? Priye pou Ayisyen ki nan peyi etranje. Nan sen, ann nou ini pito. Ou konprann? Sispann fè mal, priye pou moun k ap fè byen pou ou. Nan sen, sispann sa, bay mantalite malfektè krab sa, ou konprann? Lè yon moun ap travay, yon moun nan peyi etranje, voye yon 20 dola, 30 dola, 50 dola ba w, di Bondye mèsi. Nan sen, se pran anpil Ayisyen, pran anpil imilyasyon. Nan sen, m pran imilyasyon deja. Nan sen, plis kounye a m ap lite, ou konprann?